pa nan bullshit sa yo avè w. Dènyèman m vin la, ou oze mete m kanpe e w ap minimize m pou ti fanm ou an. M pa pran sa yo nan men w. Genlè bliye a kiyès w ap pale la menm. M ap pale a nèg mwen, kòman sa? Tout sa w mande m ba ou l King Big. M pa. Oh! W ap fucking pale avè m la menm. Ou leve men nan figi m King Big. Yo epi deplase. M ap pale avè w pou m deplase. M poko fin. Oh! Ou pa bliye anyen? Non manman, m pran tout bagay. Ou pran ti kilòt ou, ou pran bwòs ou, talè epi tanm. Wi. Ou pran tout bagay nèt, ou pran deyodoran. Tout bagay. Poukisa e rad sa w mete sou ou? Mwen konnen li ki pi bon pami sa m gen yo, manman. Ouf! La Sent Vyèj Mari! M pa konn sa m fè non pitit. E pa kè m genyen non pou m kite w ale nan tè glise sa, nan peyi sa m tande a la. E lè w vle ale, e lè w panse w ap jwenn lavi miyò nan peyi glise sa, mwen menm e pa tout kè m non m ap kite w ale a pitit mwen. Ou konnen manman, m oblije ale. Pase dèfwa lè m ap gade, tout jounen moun yo ap vin frape pòt ou la. Ou dwe agoch, ou dwe adwat, manman sa pa fè m byen. M konnen si w te gen yon te ka pouse m pi devan. Men malerezman pa gen. Se sèl mwayen m wè m te ka ede w, se al chèche lavi miyò. Enben pitit mwen, lè w rive nan tè glise sa pitit fi m, wè lè w antre, Pa manyen afè moun, sèvi pwòp, fè tout ti afè w byen, pa nan zanmitay. Paske Pòtoprens se yon peyi glise li ye, yon peyi bandi, yon peyi vire tounen w tande kouri, vire tounen w tande pa gon zòn ki bon, tout zòn ap kraze. Pitit, humm, pa al nan mari moun, pa antre bouch ou nan sa k pa regade w, pa fè zanmi, paske zanmi an ou pa konn kisa zanmi an ap regle. Ou menm ou gen dwa inosan, zanmi an menm gen dwa fè yon bagay la epi ou peye pòt kase pou li. Pitit. Wi manman. Mache sou 13 ou nan tè glise sa pou w pa pile 14. Pase se pitit malerèz ou ye. Malerèz, pitit malerèz pa janm gen chans. Ou tande pitit mwen? Si m te gen kòb, m pa t ap menm kite w ale Pòtoprens. Pòtoprens sa m tande a, si m te gen kòb, m pa t ap menm kite w ale ladan l pitit fi m nan. Se inivèsite m t ap peye pou ou, pou w ka aprann isit. M pa t ap janm kite w al nan chèche lavi. Men kòm se sa lavi a mande, li pran papa w bonè. M pa ka itil ou anyen pitit fi m, m pa vle w pou tonbe nan sa k pa sa. Si w wè se la pou w al regle degoudon, pou w al fè degoudon, m pa ka di w pa ale. Men pran swen tèt ou pitit mwen. Tande pitit fi m nan. Ok manman. M pwomèt ou m pap fè w desi. Ok pitit mwen. M ale manman. Ale non pitit fi m. Wè demwazèl sa la, se yon timoun ki trè trè saj. Kidonk, m fè w konfyans avè l. Kòm ou te bezwen yon moun pou travay, kidonk m chwazi pote l pou ou. Vrèman, li trè saj. Bon, ban m di w Dave, ou konnen ke mwen menm m pa ann afè ansanm avèk moun ki visye. E moun k ap manyen afè moun tou. E ban m di w madam Mia, ou panse ou ta di m tcheke yon moun pou ou, epi m ta vin a yon moun ki pral ba w pwoblèm? Bon, m konnen w se yon bon moun dayè. Alèz. Ou wè demwazèl sa? Li rele Chedora. Men wè l sitèlman saj kote l sòti a rele Chedoudou. Ou wè sa m di w la? Kidonk se yon bon timoun, L ap regle tout koze w, tout sa w bezwen, l ap ba w bon sèvis. Ou mèt fè m konfyans. Dave ou di m. Bon, etandone ke Dave di m konsa ke w sot andeyò, an ki pwovens ou soti menm? Ou gen pitit? Ou pa gen mari? E la madam, menm kou w wè l di w li soti Jan Rabèl, li pa rebèl non. Se bon timoun, bagay nòmal. Bon menm Dave ou toujou ap fè m ri. Non, bon m di w, bon bagay, bon bagay. Anben oke. Bon, kòm Dave se yon bon moun, kòm li chwazi ou menm li pote ban mwen, pa gen pwoblèm. Kòm e sòti ke m ta pral sòti, kounya la ou vini, m pral montre w kay la. Bon Dave, mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm madam Mia, ou konnen depi se mwen, donk m la pou m sèvi w, ou konprann. Anben oke, tout sa k pase m a di w. Pa gen pwoblèm. Anben oke, ann antre non. Dakò cheri. Cheri, m vrèman dezole pou sa k te pase dènyèman. M konsyan se fòt mwen. M te twò gwosyè. M vrèman dezole. Men cheri, m ta renmen w chanje pou mwen. Si w pa t al fimen fucking bagay sa, w pa t ap leve men nan figi m. Li pa nòmal. Talè, ou vin kote m pou mande m eskiz, epi w ap moute sou mwen konsa? Men cheri, fò m tou ka pran pwen ki pa nòmal nan mitan nou, si sa ka anpeche relasyon an kontinye. Ou vle m kite fimen? Èske w jwenn m ap fimen la menm? Men cheri, m pale sa avè w paske sa deranje m. Se fanm ou m ye. Ou vle m kite fimen, pa vre? Si baby, ou vle fè yon biznis, whatever, sa w bezwen fè a, just mete m alèz e m ap ede w. Yo Lady, ban m fè w konprann yon bagay menn. Ou wè kòmsi tout sa m bezwen fè m pa ka fè yo, tout pwoblèm ke m genyen, ay se nan nwa e sigarèt mwen lè m ap fimen kòmsi se la pou m bliye pwoblèm yo menn. My God. Ou wè kòmsi si w vle m kite fimen, Ou ka rezoud tout ti pwoblèm mwen nèt men. Ok, sa se kwizin nan. So, m panse ke ou wè tout bagay. E m pral montre w pa dèyè kay la. Epi ban m di w ti bagay. Wè w vin la? Nenpòt bagay m gen la ki kraze w ap remèt mwen l. Swa ke m touche l nan kòb w ap travay la ou di mwen èske ou menm nan fon pa w peye m li. Èske w tande sa m di a demwazèl? Wi madam. Dakò, m espere ke w konprann sa m di an e ou aplike l. Wi. Lè nou sot andeyò konsa nou toujou ap pran pòz sen nou. Tandiske pa ki anba pye nou, moun pa ka kontwole l. E ou ka wè lè mari moun ou vin pran la, pandan w sot andeyò a la. Oh madanm, bon m fenk vin la. Sa vle di lè w fenk vin ou pa ka pran mari moun? Sa k pou di m lè w te andeyò ou pa t konn fè sa? Non. Vrèman, m ta swete sa. Epi ban m di w, wè m gon frè m la. Avèk yon sè m, kòm yo poko vini, lè yo vini m ap fè w wè ansanm avèk yo. Wè si ti koko w ta grate w, al ba l dlo. Pase frè m nan p ap bezwen. M pa konprann sa w di a non madanm. Ou pa konprann? Sa vle di ou pa pale kreyòl ou pa konprann nan? E kreyòl m pale ansanm avèk ou. Epi mari m tou fèmen je w sou li tou. Pase mwen m ka pran de je nan tèt ou. Madanm e pa dèyè sa m vini non. E pa dèyè sa m vini non. Lòt semèn nan m gen pou m wè talon anndan kay lan la. Epi tou, m pa prete non, kòm ou gentan wè kay lan, si gen yon bagay ke w bezwen wa fè m konnen. Dakò. Baby, a 100 pou 100, m ap la bò kote w. Men fimen an lè w fin rale l pou yon pwoblèm, lè high lan fin ale, pwoblèm nan still la. M pa mande w pou w la bò kote m non men. Men cheri m ap take care w, m ap ede w, sa w ka fè an depi w gen kòb nan men w ap ka fè l. Yo ban m ba w yon prensip men. Wè malgre kòmsi se ou k ap push mwen e ou k ap ede m bagay sa yo, fò w konn kòman w pale avè m men. Men cheri, gad jan m vini pou m mande w ekskiz pandan w te leve men sou mwen. Non, m tou ba w prensip lan kòmsi pou pouswiv li nèt wi. Ayiti se pa sèlman pou jodi a non kòmsi yo fò w tou mache sou prensip mwen nèt. Cheri m renmen w, pa gen anyen m pap fè pou ou. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Nou gentan set up sou sa. Ou mèt tèt frèt. An pasan cheri, m wè gon tenis la k ap mennen deyò a la menm. Kòmsi mwen m bezwen pou frape m li la. Pa enkyete w cheri. M ap ba w kòb la. Si l le fo m ka al avè w, n al achte l. M la pou m fè w plezi, ok pa. Li pa gen danje non, mèt kilè w ap frape m kòb la la pita? Manman m gon kòb pou l voye pou mwen la, imedyatman transfè a rantre, m ap call ou. Shit, yo, ou wè sa m pa renmen an? Cheri, relax, baby. Fò tande m k ap pale, man. Oh my God. Kounya la, ou panse ou pral rezoud pwoblèm mwen sou pwoblèm manman w, man? Ou pa ka kòmsi ap mete m sou espwa manman w, man. Men kòman fè nou menm ti jèn, nou pa gen pasyans konsa? Cheri. Fèmen djòl, epi fèmen djòl ou la. Papi, dezole, poukisa w oblije ap pede leve men nan figi m konsa? M pa di w pa pale avè m, piga w monte vwa sou mwen menn. Ok cheri, m pa bezwen fè kòlè. Poukisa w konsa cheri? M di w ap jwenn yon bagay mwen kòmsi w ap vin bay mwen. Kounya m ap tou di l pou l fè transfè a mwen. Ou pa bezwen fache. M gon kòb lakay la m ap tou pran l pot pou ou. Ok cheri. Yo, Lady, m pa fache non. Si m te fache, pa konsa m t ap aji non apa. Souri, wè, w ap souri la w kòmanse fè kè m kontan. M ap souri. Yo menm, ou gentan gate sanm la tou, papa. Cheri, pa bezwen nan tout bagay sa yo, baby. Yo, ebyen, jere sa non. Lè mòde a bòbri, w a tcheke mwen, mwen m jwe pye m Oh, konsa w prale, papi, ou p ap menm bo m? Ah, m pa sou sanm la menn. Kòmsi lè w ban m bri menn pou bagay yo, lè sa w a bon ande. Kòman w fè konsa? Ey, pa ret nan lari a non, m bale w wi. Ok, papi, m ap rantre tousuit. M voye foto manzè ba w, ou wè l? Ban m gad manzè man. Ey! Se fanm sa wi. Wi men. Jeff ki? Ou serye men? Ah, w ap gentan konnen papa. Yo, pandan n ap pale de fanm nan men, èske w konnen men, devwa matematik la patnè, mwen m pouki fè li? Ou konnen m pa twò bon nan chif men. Kendy, ou toujou ap bay pwoblèm wi men. Bro, sa pa rele pwoblèm non men. Se pa patnè w m ye? Èske w pa konnen m pa bon nan matematik? M pa bon nan bagay ki gen rapò avèk chif. Sa w vin fè lekòl la? Bon, enben, bro, lè n ap fè filozofi, èske w ka parèt devan m? Wè lè n t ap fè filo. Wè, lè n t ap fè filo, si e pa mwen menm, filozofi pa w la pa t ap fè anyen pou li non. Yo, inivèsite e pa tchip li ye non frè m. Ah, monchè, yo, m ap goumen, m ap goumen sou bagay sa. Li pa tchip non frè m. M ap goumen sou bagay chif sa. M santi kòmsi, yo, si m pa met grenn nan mouda m, menn, m ap pase mal. Mwen, e sèlman e djoup w ap pase, m wè w sou bay lekòl la vag, menn djoup la gen lè wi frè. Pandan w pale de pase djoup la, m ap pase djoup sou medam yo tou wi. Kendy. Ey, bwòdè, èske w wè ti dam wouj? Li pa vini twò lontan non. Sa k chita dèyè a. Li pa wo non. Bwòdè. Li kout. Ou gentan wè kiyès? Jennifer. Ou wè ti fanm sa? M te dè pran kraze nan men manzè. Men sa w konnen ki vin pase? Ah, èske w konn manzè ki ta kraze avèk ti blòdè? Ti blòdè, ti blòdè pil, pil tèt tchang tchang, pil bayo nan tèt li a. Sa ki pil dread la. Wesley. Pil alonje. Ah, manzè nève m menn. Bon, kote l dwe ye la? Kote? Ey! E pa se chita w chita? Ou pa jwenn anyen pou fè anndan? Madanm, m gentan fin fè tout sa m te gen pou m fè. Kisa w gentan fin fè la? Bon ou pa fè manje, talè moun yo pral vin la wi. M gentan netwaye vyann nan wi. Ou gentan netwaye vyann, sa vle di pa gen anyen anndan ankò pou fè apre vyann nan. Leve cheri, leve, leve. Ou vin nan Pòtoprens la e pa alèz ou te vin alèz la. Bon mwen menm si m te ka fè menm jan ansanm avè w m t ap fè l tou. Avanse, avanse. Tankou, oh oh! Pito m te ou pitit. On fanm m ap planifye pou m al pran grenn kraze nan men l, e li ki t ap trip ansanm a nèg yo wi menn. Yo, poukisa w pa poze menn? Jeff ki, ti manzè nòmal wi. Poukisa w pa poze menn? Ti manzè chaje kraze sou li. Yo, gen de pafwa patnè m konn ap imajine m k ap fòk manzè. Ou konnen Cassandra? Christina ou kraze. Ban m di w yon bagay. Lekòl la ou pote l sou do. Ti koulout Bondye ban mwen, sa m fè l? Sa m fè ti koulout mwen menm? An kòmsi pou ti koulout chak jou leve, lave l, mete la. San w pa fè anyen ansanm avè l, pipi sèlman. Si w t ap travay konsa l t ap bon. E pa si m wè w plis fokis sou medam yo olye w travay papa. Non monchè, menm si n ap travay menn, li mande patnè pafwa fò w fè kèk kraze menn. A di pou w ap fè semèn ou pa kraze. Antouka, m te fè kèk kraze papa. Ou pa ta imajine w. Kiyès, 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 kiyès ou pete la? Nan dezyèm ane a. Nan dezyèm ane a. Wideline monchè. Wideline ti fanm ou wè. Ou fanm manzè. Trè difisil. Jan m wè ti manzè manzè, ti manzè ka kraze menm. Ou a monchè, bon konnen m pa renmen gwo fanm e sexy m renmen. Èske manzè met plezi? Manzè met plezi. Manzè bay bon plezi match. E, sou menm dosye kòmsi w ap di w pa renmen. Ou pa renmen gwo fanm e sexy ou renmen an. Èske w bay fanm sa yo back chat bro? Yo pran men. Men gon bagay men lò. Gen pòz yo pa ka pran. Enben li pa ou pa ka pran back chat brother. Pa si yo, ki pi bèl vibe, gen de boul devan konsa. Pa! Ap tape. Oh! Men monchè mwen renmen sexy, se sèl mwen m just dakò sexy. Mwen pa pou ki rezon renmen sexy a non men. M pa sa w jwenn nan sexy yo non. Santi m jwenn plis feeling ladan yo ke gwo bout fanm yo. Bon, kòm ou deja gra deja, men gwosè boul vant ou, ou wè sa m di w, ou pran ti sexy pou l pa twò peze w. An pasan frè pa m, fò w degaje w pou jere bagay yo menn. Lè m rive lakay la, m pral travay. Ou pral travay, fè yo fè devwa, just fè l ban mwen, copy paste. M ap fè foto a epi m voye l ba ou menm la. M ap fè kopi paste sa mwen. Epi ou jere m, frè pam. Ebyen, ale non frè m, yo ka travay, mwen m ap veye la, mwen si m pa jwenn kèk ti pentad atè a la. Antouka frè pam. Antre non, antre non. Lage pye non frè. Antre monchè, m ap veye kèk ti pentad monchè. Pa gen ale sou mwen la. Ale, ale. Ey, Sarah. Freo. Ou te fè devwa la, pa vre? Ya, m te jere sa wi cheri, pa enkyete w. Ou te byen fè l, apre sa w a ban m gade pou w, oke? Ya, m ap ba w, m ap ba w gade. Pase m wè w te la nan telefòn. Piga w vin pa pase ane a non. Cheri, pa enkyete w. Talè. Kot ti dam k ap travay isit lan? Gad nan frijidè a w pran yon pòm, pote l pou mwen. Sarah, kòman w ap pale konsa? Ban m di w yon ti pawòl. Se travay l ap travay wi. E pa avè w l rete la non. Kòman w ap rele l konsa? E pwoblèm sa m gen avè w la wi. Ou gon jan w pa respekte moun k ap travay pa bò isi a menn. Jeffky, mwen m fini pa ka konprann kòman w fè toujou ap achte poste pou sèvant. M ap raple w ke bòn yo se travay yo vin travay isi a, pa nan pansyon. Fout ou yon sabò, lè w gen bliye si m pa sou, sou kiyès w ap monte konsa? Gad jan manmzèl frekant menm. Bonswa mesye Jeffry. Bonswa cheri. M ap chèche w lontan sa wi la. M al dèyè a, m pa jwenn ou. M panse ou nan salon an tou, m pa jwenn ou. Non, m te bezwen m anpil. La m wè w ap fè travay la. M te bezwen m anpil. Non, men m te bezwen fè yon ti pale ansanm avèk ou. Moun ki kote w ye? Moun Janrabèl. Moun Janrabèl? Wi. Ok. E ou fini lekòl, sa k pase, ki kote ou rive nan lekòl? Èske ou fini? M fini, wi. Ou fini? Mhm. Men, pou ki rezon se jan de travay sa ou chwazi fè? Travay kay moun? Sa k pase? Paske manman m pa t gen posiblite pou l te mete m aprann sa m renmen an. Sa vle di, ou kite manman w Janrabèl? Kot papa w? Papa m mouri. Oh, papa w mouri? Dezole, ok. E, m panse ke ou nan kay la, si w gen bezwen yon bagay, ou ka fè m konnen. Ou konprann? Si w gen bezwen kòb pou achte yon, m pa konnen whatever bagay ke ou gen bezwen an, ou mèt di m sa, mwen menm m ap fè w jwenn kòb la pou achte sa w gen bezwen. Si w bezwen voye kòb bay manman w tou, ou konprann, manman w ta gen yon pwoblèm, ou kapab fè m konnen, mwen menm m ap ède w fason ke mwen kapab, ok? Mèsi anpil, mesye Jeffky. Pa gen pwoblèm. An pasan, ou konnen ou vrèman bèl. Jeffky, wè m rele w pou nou sot deyò a pou nou pale. Pase gwo epizòd ke m rate. Sa k pase menm, mwen menm ansanm avèk sèvant lan? Lè w te wè m t ap pale ansanm avèk li dèyè a? Wi, paske m wè w etone dèke m parèt lan. Men se pa anyen non. Sof ke m t ap pale ansanm avèk li, m te bezwen konnen ki kote l sòti. Paske si yon moun la l ap travay lakay la, gen kèk bagay fòk m ta konnen de moun nan. Jeff, ou serye? Men wi. Kisa w bezwen konnen ou pa ka poze m kesyon an? M pa wè gen yon. Jeffky. Ba, poukisa yo menm oblije al poze kesyon? Ban m di w. Ou raple w premye sèvant ki te la? Sa k pase? Ou te toujou nan pale ansanm avèk li. Paske e ou menm ki toujou tolere tout sèvant ki vin la yo. Men, m panse se moun yo ye menm jan avèk nou. Men si, ban m di w sista. Anpil fwa konn gen sèvant ki vin lakay la, Nou maltrete sèvant yo menn. Men pa bliye, se moun yo ye. M pa di w yo pa moun. M pa di w yo pa moun. Sèlman gen yon kad pou ye ansanm avèk yo. Gen yon jan pou kanpe ansanm avèk yo. Dayè ou menm ansanm avèk yo pa menm. Ou gen yon estanda ke w ap jere. M ka eseye konprann sa, men kisa ki deranje? Jeffky, Jeffky ankò. M swete pwochèn fwa, m pa rele w pou m pale de sa ansanm avèk ou ankò. Fè respè w. Èske sa deranje? Poutèt m ka pale ansanm avèk li a? Wi, li deranje. Li deranje. Sa vle di si yon moun nan kay la, m pa ka pale ansanm avèk li? M pa di w pa ka pale ansanm avèk li, Jeffky. Sa pral depan de jan w ap pale ansanm avèk li an. Pase mwen met parèt, m wè w etone, li menm tou li etone tou. Se pa konnen. M te mande l moun ki kote li ye, apre sa m di l yo, li son bèl timoun fòk li pran tèt li. Sa w gen w ta gentan di l bèl timoun la? Poukisa la? Si l bèl, m ka di l bèl, se sa ki mwen an. M kapab di l men sa pa vle di. Valè lòt fi k gen nan lari an, nan inivèsite w lan, ou pa t wè yo? Ou pa t ka di yo bèl tou? Dèske l ap travay ansanm avèk mwen, si m wè l bèl m pa oblije di l bèl? Jeffky, Pwochèn fwa m pap retounen sou sa m pale ansanm avèk ou an. Paske m pa konn kote w jwenn ansanm avèk santiman sa. Paske m wè se moun k ap travay ansanm avèk nou, se yo menm ou plis tolere. Kijan moun tolere moun? Sa e tolere m tolere moun nan la pandan m ap pale ansanm avèk li? Jeffky, pa di m ou renmen sèvant lan non. Oh, Mia, ou serye a sa w ap di a? Kòman si m serye a? Sa vle di ti pale m t ap fè ansanm avèk li a, m te gentan renmen l pou sa? M pa kwè w serye non, Mia. M pa serye. M pa kwè w serye. Jeffky pa fè m wont Jeffky. Kòman moun fè moun wont? Kijan moun fè moun wont? Humm antouka papa, wè m te rele w pou m te pale ansanm avèk ou pwochèn fwa m pap pran l nan men w. Epi pran limit ou ansanm avèk sèvant lan. Epi m anndan. Men mwen freo sak pase cheri? Bon m di w sa. Ou pa gen mennaj? Ouff men freo si m te gen mennaj m tap pale avè w cheri. Ban m di w pou le moman bagay sa yo vrèman vrèman pa nan tèt mwen. M just focus sou inivèsite a. Gen diplòm nan, tan dòt bagay, m pa vrèman fokis sou mennaj. Men, sa k pase avan yè m wap pale nan telefòn yo, se kòmsi m pa konprann ou. Men freo, m ka toujou pale avèk zanmi, m gen kondisip, m gen mesye dam yo nan inivèsite a, nou ka toujou an kominikasyon. Se pa veye lanvè konsa? Ah freo, se antre ami nou tap pale, se nòmal, ou pat menm konn sijè a. Voilà, m pa vle baw manti paske ou konnen m alèz avèw. M pap baw manti freo, imedyatman gen yon moun sou dosye an, map mete w alèz. Ok, avan yo fè m yon bagay m pa renmen l non. An pale freo. Ou kòmanse vin yon ti jan trè maledve kounya wi. Yo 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 Ma frè sak gen la. Ou mèt ale sa. Salut bèl madam. Ebyen nap pale cheri. Dakò pita. Ok cheri. Al nan twou an dwat wi. Wi map pase lekòl la. Yo. Fò la gran anpil wi. Kendy, ou pa gen pou wè la non frèm. Bro, m pa di anyen ki mal, m di w li gran. Èske w pa wè l gran vrèman? Ann solo sou sa frè pam. Ou konnen m jalou pou moun lakay mwen. Sak jere menm? Tcheke m te tcheke w la a papa. Sak pase ankò la? Sa vle di valiz nan do w. Devwa w bezwen fè? Non sèlman devwa patnè yo, jodi a m anvi bon ti gwòg mwen tou menn, ou wè sa m di w. Jere m on monnen, ou wè sa m di w m pase kot dam anba m pran m ap pran atò m apre sa wè sa m ap di w m pran ti gwòg mwen m jere may mwen. Ebyen pa chalè w ap jere w ap jere. Yo e pa dizon sa n te genyen non. Kòman e pa dizon sa n te genyen an? Yo, ou te fè m chache on moun pou ou, epi ou te di menn yo ou t ap jere m menn. Yo, nou te gen dizon, m ba w moun, w ap ban m manje menn. M sou 3 jou, m pral lakay ou a la menn. E chodyè m wè k ap lave. Oh, sa w di la Dave? Sa vle di pou sa la ou gentan ap pale di ansanm avèk mwen konsa? Yo, m pa respekte w ankò non, e sa m di w menn. Espri a di Pa enkyete w, m ap jere w, ok? M ap jere w. Epi ban m di w Dave, mèsi anpil wi. Pase demwazèl lan ban mwen, li tèlman konn fè manje, se yon bagay ineksplikab. So sa fè m plezi, pase w te di m w ap chache yon bon moun pou mwen, e w fè m jwenn li. Yo, ou konn poukisa m te di w m bezwen w lan menn? Bro, pale ansanm avèk fò menn. Shit. Ala e nan men mwen li ye la toujou menn. Ou konnen lakay la gon sèvant menn. Sèvant lan ka nan pwen mwen menn. Ou konprann sa m di w lan? Yo. Manzè bèl menn. Antanke timoun ki sot andeyò menn. Yo, manzè bèl wi. Manzè bèl menn. Yo, ma gad fanm nan menn. Avan yè menn, m sote sou li nan douch la baz men. K ap benyen. M wè ti pwent tete l. Epi tou, m ap gade ti mouda l. Jòn! Baz, m pa ba w manti menn. Mwen m anvi kraze sèvant lan menn. Ou di sèvant lan se yon moun ki sot andeyò vin travay, pa vre? Wi. Ou anvi kraze l oubyen ou renmen l? Yo, mwen just anvi kraze sèvant lan menn. Baz, ban m di w yon bagay menn. Ou konnen tout sa w fè sou tè a, se sou tè a w ap peye l. Ou wè, lè w fè yon moun ki deja mal yon mal, brother, lè w ap peye konsekans la, l ap tèlman bat ou di. Ban m di w yon bagay, frè m. Ou wè lè moun nan sot andeyò konsa vin chache yon ti travay Pòtoprens? Brother, se yon lavi miyò l vin chèche. Kòmsi ou menm la, ou just wè l, ou di, yo, fò m ta taye manzè, bro. Bon, lè w fin kraze manzè, ou ta vin ansent fanm sa a, baz. Ou ta vin met yon lòt pitit sou bra l ankò menn. Andeyò de tout pwoblèm li te genyen ankò yo, bro. Ou imajine w, ou pa imajine kòmsi ou ta vin kraze ansanm avèk sèvant lan konsa, epi l ta vin ansent. Kounye a ou pral nan di yo, a, lady sa a pa nan pòy mwen. On nèg ki gen kòb m ye, lady sa a pa nan pòy mwen, m pa ka fonksyone ansanm avè l. Kounye a ou pral nan brize kè l. Ou wè sa m ap di w menn? Ou wè si se te mwen ki te ou menm menn, si m santi m renmen l reyèlman, yo, m t ap koze ansanm avè l, mwen ansanm avè l. Men, si santi e kraze w t ap kraze bwòdè, yo, li pa t ap bon menn. Paske li pa fin twò bon, ou wè lè w bay moun sa yon ti travay, ou pral vin abize l akoz de travay sa. E travay sa ka vin rann lavi l enposib. Mwen orijinal m ye. Mande tout moun sou katye a la si e pa mwen ki ba yo moun. Èske w wè m? M konn sa, sa fè. Yo, m fonksyone byen menn. E sa fè se ou ke m te chwazi pou te ka pot moun nan pou mwen. Vwala, ou konnen m pa t ap ba w nenpòt moun. E a kondisyon, ou wè demwazèl la, li fenk sot andeyò. M pa vle pou al jwe sou feblès, sajès li pou nou fè l nenpòt bagay tou non. Dayè ou konnen m pa yon moun konsa. M respekte moun ki respekte m. Yeah, m swete sa paske avan yè m rankontre l, ti vizaj li fennen, fennen, fennen. Sa esans pa l. M toujou wè vizaj li konsa wi nan kay la. Yeah, m swete esans pa l, li pa sans pa w. Èske w wè m? Epi papa, pwochèn fwa m swete w pa pale ansanm avè m konsa. Non, paske w pa jere sans pa m nan kounye a. Ok, m te pote yon bagay pou ou. Oh, frape m monchè. Men non. Aprè sa, pa pale avè m konsa tande baz. Non, kounye a la. Pa di m ou ban m 500 goud bay, paske ou poko peye m la non. Oh. Bon, chak jou m ap ba w kòb wi. Non, mwen m pa gen pwoblèm avèk kòb w ap ban mwen chak jou. Mwen m gen pwoblèm avèk dizon nou te genyen an. Ou te di m, m ap ba w moun, w ap kite manje m mwen chak jou. Men pa bliye nan lari a m ye, se tout lari a m fè. Sa vle di m nan lari a fò m manje tou menn, kidonk m grangou. Yo, sa k pi, yo, pito m te rive men m pa t jwenn anyen menn. Lè sa a yo m t ap poze. Lè m rive, m jwenn chodyè k ap lave wout nou tou pase kaka sou mwen. Tande, e pa fòt nou. Manje te gentan fin separe. Ou konnen depi manje fin separe, fòk veso lave. Epi, di w sa k touye m nan menn. M rankontre lè Chedou pral nan mache a, m rankontre avè l menn. Epi w te tou di l kite manje pou ou, defo. Epi pa pote m plent, pa pote m plent. Pale ansanm avèk Jeff ki anndan kay la, m pa konnen. Non, yo, w ap mal pale la. M te gen dizon avè w, m pa t gen dizon a Jeff Ki. W ap bat mwen de. Yo, epi, w wè menm nèg ou di k Jeff Ki a la, m pa menm renmen sans misye menm. Frè m nan wi. Frè m nan wi. Enben depi w pa renmen sans Jeff ou tou pa renmen sans mwen tou paske se frè m li ye. Tande ban m di w. Ou wè mwen m a Jeff Ki sanble menm. Ou wè cheve m, ou wè tèt Jeff Ki menm. Nou pa t ap janm ka sanble, nou pa menm moun. Yo, fò w antre nan mòd pa m nan kounye a. Non m p ap ka antre ladan l paske nou pa menm moun. Fò w konn sa Dave. M gon standa ke m ap jere, so ou pa gen dwa pale ansanm avèk mwen konsa. W ap jere standa manje sou moun pa ba li? Ah, m pa di sa. Epi ban m di w, ou mèt vin pran manje pita, m ap fè kite manje pou ou. Yo, ban m di w menn. Kòm ou ban m 500 goud menn, m ap ba w 50 dola ladan l, fò vant mwen plen jodi a. Non, ou mèt kenbe l, ou mèt kenbe l. Ou konnen nou pa gen ti pann kòb sa yo. Antouka, m ale wi. M swete e pa pann manje a k gen aprè midi an. Enben oke. Ou konnen trè byen, oke. Ou panse sèl w ap dakò ansanm avèk yon jan de moun konsa? Bon m di w yon bagay Kendy, w ap tou fè priyè final la, w ap tou bay benediksyon tou. Baz, ban m di w yon bagay, Jeffky, Jeffky, se vre, yo, si yon nèg ki renmen fè ti game li, ou pa konnen mwen menm li ye, men patnè, fò konn a kiyès w ap fè game nan. Oh. Èske w wè m di w, kòmsi, yo, fòs ti limena ki gen nan lari a, fòs ti ledi Pòtoprens ki genyen menn, kraze yo de preferans, w al kraze yon sèvant menn ki vin chache lavi miyò. Yo, kwè m si w vle. M konnen si m Si m al lakay la, m vire kite w lakay la baz, m gentan konnen w ap met men pou kraze. Yo, m gen limit wi frè m. Ou konnen moun ap di konsa, yo, m gon piwèt m pral fè a. M gen limit frè m, m konn kiyès pou m fè yo. Ban m di w yon bagay, si w pran ti deraye, ann di pitit nèg a kòb. Ou konnen timoun sa yo toujou deraye. Ou pran l, ou kraze l, byen kraze, aprè sa w kite l. Ay moun nan ki te gen kòb deja, sa pa chalè pou li. Men kòmsi lè w al pran ti malerèz frè m. Antouka, m pa konnen. E ban m di w yon bagay, ou wè lè ti malerèz sa yo ap kraze, anpil chans pou yo tou ansent. M pa konnen menn, se yon bagay m toujou ap poze tèt mwen kesyon konsa menn. Paske m tande yon pakèt moun ki pase nan jan de istwa sa yo. Si l ansent menn, yo m ap okipe pitit mwen menn ki rapò mwen. Èske w renmen l? Èske w konnen si w pa renmen moun nan w p ap ka fè tout vi w ansanm avè l? Bon m di w yon ti pawòl frè pa m. Okòmansman menn, èske m ka kouri di m renmen yon moun konsa menn? Yo, sa m wè yo, feeling nan men, m just renmen feeling nan men. Ou pa konn si w renmen l vrèman, bwòdè. O final, m gen dwa fini pa renmen l menn. Jeffky, antouka menn, depi w wè ti pitit la, depi w anvi kraze sèke gon kantite lanmou gen pou li kanmenm. Se sa k koz ou anvi kraze l. Men kounye a la, avan patnè w al antre pi fon, tankou pou al nan kraze san kapòt. Paske ou konnen, lè w lakay ou patnè, nenpòt ti piwèt ki fèt, ou gen dwa pa menm gentan fini kapòt ou gentan kraze. Baz, met kapòt. Met kapòt epi tou menn. M ka kraze, met kapòt. E sa ou te di depi talè a monchè, kounye a ou chita la preche m levanjil. Monchè, m gentan konnen se te ou. M pa vle, non bro, m pa ta, depi, wè depi moun ap travay lakay mwen, m gentan gon respè pou li men m pa janm antre nan bagay sa yo ansanm avè l. Kòm ou konnen lakay la pa twò gen, pa twò gen mwayen pou moun vin nan travay tou non. Ou wè sa m ap di w, ou ka kraze manzè, kraze manzè men kòmsi jere l, ou wè sa m ap di w menn. Li gon grenn bagay nan pòch mwen. Pou pale m pale la cheri, fò yo miltipliye kòb la, fò m manje tou. Gade bagay sa m fè la. Se ofrann m ap tou bay wi, paske alè ou fin preche ba m, m ap just tou ba w ofrann. Frape mwen, frape mwen. Gade yon vye frè m gen, wè si w al nan 7 fanm kounye a, se m k ap vin brase w. Monchè, benediksyon, ou mèt bay benediksyon pou tout bagay fini. Ou wè sa m ap ba w la, ofrann li ye frè pa m. Frape m, frape m mwen, frape m mwen. W ap ka pran bagay sa. Sa ka pran pakèt atò mi. Wè sa m di w? M chere may mwen. Yo, baz, sonje m si met kapòt. Depi w vin gen timoun pou okipe la, m pa ka brase w, wè sa w wè m. Kòmsi tout nèg ap defann ti enterè pa yo tou, papa. Sa k pase? Enben sa k pase, si w di m ann ale gen bagay lakay ou, m ap tou jwenn manje. Si m manje, m t ap achte atò m nan men. Ann ale, m gen, depi toujou pale. Kòman w ye cheri? Yo, baby, pa mande m kòman m ye menn, dayè w pa konnen m te malad. So, ou gen randevou ansanm avè m jodi a, m swete pa kòlè w vin fè m fè la menn. Mon cheri, nou fenk kwaze. Sèt nou t ap pale nan telefòn, men m gen dwa pou m konn kòman w ye. Si m te pi mal, ou t ap konn sa tou. Antouka cheri, mwen renmen nou toujou sou lè nè. Se pa nòmal. M pot kòb lan pou ou. Ou pot kòb la mwen, w ap retire ladan. Men cheri wi, m ap pran kòb pou achte tenis lan epi gen 10,000 goud nan sa pou gade si w a fè yon bagay pou fè. Sa e kòb tenis lan, rès la pou kisa? Cheri, li plis ke kòb tenis lan. M ba w 10,000 goud pou chèche yon bagay pou fè epi kòb tenis lan. Make sure ke ou chèche yon bagay pou fè. Paske nou pa ka ti jèn nou lage responsablite n sou kont moun. Li pa nòmal. Yo, talè. Pou ti grap day monnen sa w ban mwen, w ap ouvè djòl ou kòmsi w ap vin pale avè m konsa la. Please, sèlman m pa vle w ap pede frekante baz fimen bòz, li pa itil ou myèd. Ki kaka manzè ap vin di m la menm? Ou te di m ou te ban m kòb pou m t al fimen bòz men, èske m di w e bòz m pral fimen a sa menm? E m pa konseye w fimen bòz avè l tou non, m pa ba ou pou fimen bòz. M ba ou l pou chèche yon bagay pou fè. Yo Lady Dore ma m te di w m pa gen anyen m ap fè menm. Ok baby, m pa nan pil pa pale anpil so m ba w bagay pou Yo, epi sa e kòb tenis lan tou menn. Ou di m w ap chèche yon bagay m fè w ap ban m rès kòb la m fè yon bagay menn. Cheri bon m ba ou li. Cheri kisa menn? Kisa w pral fè ansanm avèk kòb sa k nan valiz ou a la? Oh cheri pa bliye m gen inivèsite pou m pase nan ekonoma pou m jere kèk bagay. Yo, bon papa, ou dènyèman ou di m konsa papa w ap voye yon kòb ba ou menn. Ou te gen lòt kòb ou pral pran nan men matant ou kounya la, ou genlè pran m pou egare menn. Kenby, fò pa fè sa, fò pa fè sa Kenby. Mete sou li, fò pa fè sa. Men. Cheri, gade si w ap fè yon bagay avè l konsa. Si w t ap fè yon bagay, èske w t ap sentre m konsa pou m ba w lajan? Ou ap rele sou mwen, talè. Kòman si m t ap fè yon bagay m pa t ap sentre w pou w ban m lajan menm? Kòmsi sa w ban mwen an la, ou panse ou ka ranse avè m met sou li la menm? Yo, ou wè m ap di w sa. Premye fwa m pale w. Sa misye ye pou ou? Pa fout ouvè djòl ou la non. Misye e nèg ou li ye menn. E zanmi lekòl mwen wi. M se zanmi lekòl ou. Yo. E gran frè m wi, Kemby. Talè, ki kaka manzè ap esplike la menn? Yo, ban m di w ti bon ti krezi menn. Kiyès ki ba w tout dwa sa menn pou kenbe tifi a nan lari a menn? Gade m byen pou wè, kiyès ki ti krezi a mafya? Sa k pase? W ap tire kou sou mwen menn? Kòm Lezi a di se frè l ou ye. Yo, ou pa konn moun non baz. Ou rekonèt mwen? Atchi, ou wè si gen pou mafya, m pi mafya pase w wi frè. Yo, mache lakay mwen. Mesye, men sa m pote pou ou. Sa, li gen de twa rad ladan li pou ka mete sou ou. Ou konprann? Pase kèk jou m remake rad ou fè travay yo, se avèk yo ou dòmi ankò. Pa chanje w. Lè w al dòmi, w ap kite sa. Lè w al nan mache, epi tou si gon bagay w ap fè anndan la, epi w ap mete l epi sa yo. Lè w ap fè anyen nan kay la, w ap mete yo. E poukisa w pote l pou mwen? M ba w rezon an deja. Sa deranje w poutèt m achte rad yo pou ou a? Wi, e si sè w yo wè sa? Ou pa bezwen enkyete w. Paske yo pa ban m kòb pou m achte rad. Ou pa bezwen enkyete w. E m poko touche. Ou pa timoun ki ret avè yo la tou. E travay w ap travay. Oke? Travay w ap travay. Mèsi. E si toutfwa Sara oubyen Miya ta pale avèk ou, ou mèt di m sa, oke? Paske travay w ap travay la, e pa rete ou rete avèk yo la, oke? Ou granmoun. Mèsi, mesye Jeffky. Pa gen pwoblèm. Ou ka sispann rele m mesye Jeffky. Rele m Jeffky pito. M ap kapab. Degaje w. Mèsi. Sa fè m plezi paske ou pran nan men. Dakò. Ok. Mia, m pa konn si w remake sa, m pa konprann Jeffky avèk Shade ditou non. Kòman w eksplike sa w di? M pa konprann yo. So, lè m ap eseye analize, kòmsi talè an, m tande Jeffky k ap di, men rad l achte pou li, se yon sèl rad li genyen. Men ti dam nan se travay li vin travay. Sa vle di ou etone pou tèt Jeffky k ap fè demwazèl la kado rad la? Si baby, demwazèl la pa mande tout atansyon sa yo. Ou pa konnen Jeffky se konsa l ye? Antouka. Li toujou ta fè moun kado, sitou pou moun k ap travay lakay li. Men se yon rezon, jan m wè l te kanpe anfas ti dam nan la, l ap souri, ti dam nan ap souri, yo tankou gon bagay an mitan yo. Epi ban m di w tou, sa Jeffky fè a, e nou k pou ta fè l, paske se fi parèy nou l ye. Menm si l ap travay ansanm avèk nou, nou te ka achte de twa rad pou li. Men si Jeffky fè l, m pa wè gon pwoblèm pou sa. Ou twouve li nòmal twa? Wi, sa pa anyen. Sa pa anyen, Sarah. Sa pa anyen? Ok. Se pa anyen. Dakò. E gade non menm, ou pa wè m rive la pou kanpe swafe an? M t ap fè yon ji nan kwizin nan, tout bagay yo tonbe anlè, se swafe an al chèche anndan mwen. Madam Sara, m ap fin fè sa m ap fè aprè sa. Kòman w ap fin fè sa w ap fè an cheri? Kòman w ap fin fè l lan? Kiyès k ap travay isi an? M ap travay avè w oubyen w ap travay isi an? A kisa w te panse lè w t ap vin travay isi an? La pa yon pansyon non, oke? Ou dwe travay pou lajan w lan. Demwazèl lè se sa al tiye anndan ban mwen rapid. Poukisa l pa t pran m? Ou t ap resi wè kote m ap bat ou isi a. Gade, sot andeyò menm, menm, an, an. Pou l moute Pòtoprens al travay kay madanm. Paske li te vle ede manman l soti nan mizè. Men li pa konnen sa k ap tann li nan kay la. Inyorans se konsekans, se sa li ap viv. Li pa konnen sa k ap tann li nan kay sa a. Chet ti pitit, m pa konprann ou non. Sè dènye moman m pa konprann ou ditou, ditou, ditou menm. Yo, m pa konnen si e tolere m tolere w twòp, m ap ba w ti sinon Che Doudou. Yo, ou pa ban m love la menm non. Èske w wè m? Sa k pase? Yo, ou mande m sa k pase? Ou gen ase odas pou w ap mande m sa k pase ankò? Pandan chak jou m vin la e chodyè m jwenn k ap lave menn. Yo, ou pran m pou yon pa lave nèt wi. Yo, klè jo non, e mwen ki te mete w la wi. Jis kilè ou rete? Yo, pou respè m gen pou ou menn, m p ap retire pawòl la nan bouch ou menn. M ta dwe fout yon sèl slap la baz. Ou mande si e la m rete. Yo, fò konn moun ki fè byen pou ou wi menn. Fò rekonesan, èske w wè m? Fò rekonesan menn. Ok. Lè m te rete anndan, lè w t al prezante moun yo. Se 3 moun wi. Yo di m gen manje pou m retire ak tèt mwen. Wè w ap pase m nan tenten konnya. E pa pase w nan tenten. Se sa dam nan te di m. E dizon sa m te gen avè w? Èske mwen ka pede ap chaye manje sòti nan kay moun yo? Pandansetan, Depi lè m t aprann ou sot jan rabèl la, m te konn on chich ou ye. M te gentan konn sa wi menn. Yo, wè ban m di w menn. Wè mwen menm, m pa nan tenten baz mwen. Ou konprann? Yo, epi ban m di w menn, si m pa t kòmanse apresye w twòp, m t ap gentan pran, m t ap gentan ouvè w la, wi. Ou konprann? E pa se ti koulè w bay, yo, m ap jere sa. Wè, dam nan, manzè sot frape m la menn. Manzè sot ban m 500 goud menn. Ou konprann? So, si w t ap ban m manje, m te ka ba w yon ti bagay ladan l. So bagay menn. Yo, menn, an pasan, menn. M pa twò rayi ti tete w non. Ou konprann? M wè ti vizaj ou chanje, genlè ap pran swen w konnya a. Kòm ou pa gen mari. Ou pa t ap ka genyen tou paske e mwen k vin avè w la. Sa vle di pandan m vin avè w la tou, e mwen k pou jere w, èske w konprann? Sa vle di m pa kwè moun yo ap ba w pil manje anndan an la non menn. M pa kwè moun yo ap ba w pil manje anndan an la epi pou tout manje sa yo ap kaptire sa yo pa ka sòti non. M pa konprann sa w ap di a. Yo, kòm ou pa konprann nan, timoun ou ye menn. Yo, m jis di w mete w an mouvman menn. An mouvman kòman? An mouvman menn, jan tout fanm ba yo gon nèg ba y ap fonksyone. Yo, mwen m bezwen fonksyone menn. M ka di w yon bagay? Sa w pral di m menn? W ap di m ann fonksyone? M pa sòti andeyò pou bagay sa yo. Mwen sòti pou yon sitiyasyon paske mwen pa ka ale aprann sa m vle epi manman m pa ka reponn a posiblite m yo, mwen al chèche travay. E sa k fè m vin isit la. Mwen pa vin chèche nèg. Ok? Yo, ou pa t vin chache nèg, e mwen ki t al chache w wi. Sa vle di e mwen ki bezwen wi menn. So, ki tenten w ap vin di m la menm? Mwen pa mande w èd pou vin wè nan sa w ap di yo la. Oh, fè m lamoral non, moralis. Fè m lamoral non. Yo, m p ap ba w manti menn, m ap pull up pou sou ou pita tande menn. W ap di m ou pa bezwen nèg mwen, men fanm m bezwen menn. Epi wè depi m vin la menn, ou konnen moun sa yo ba e frekan yo ye, m ap kanpe sou bout mi sa la, m ap rele w. Epi on sèl rèl. Èske w wè m? Depi w wè m di, shit! Dou konnen e mwen k nan bò a. Sa vle di mwen rete avèk moun yo anndan, m ret avè w paske w ban m travay la tou? Yo, ale non menn, rantre non menn. Epi wè pa m nan, met on ti vyann anba a, pase l pa anba diri a menn. M pa t panse w te konsa non. Yo, m fin pale avè w menn, rantre. Epi wè e mwen k gen dwa sou bò isi a menn, e mwen w konnen. Wè depi m di w rantre, rantre touswit. Frekan menn. E sa k fè m si m te konnen m pa t ap pran w kòm madanm, rantre menn. Jackie. Kòman w ye, Sid? Anfòm. Anfòm? Wi. E ou konnen m ap veye w lontan sa. Ou wè e deyò a m soti pou m kapab pale ansanm avèk ou. Paske lè m anndan an, m twouve gen kèk ti difikilte pou m ta pale. E sa k fè m vin tann ou deyò a la pou nou kapab fè yon ti pale. Sa k pase, mesye Jeffky? Ou te bezwen pou m lave pou ou oubyen bon m al achte yon bagay? Men non, Sid. Si m te bezwen pou te lave pou mwen, m t ap tou di w sa anndan an. M pa t oblije soti deyò a la pou m te vin ret tann pou m ta di w sa. E anndan an w ap travay. Ou konprann sa m di w la? Ebyen, m pa wè m pa wè w ka bezwen m pou yon bagay ki pi enpòtan ke sa ankò non. Sa se mwen ki panse l. E m p ap ba w manti, m ap vin dirèk paske m wè w se yon bon moun ki enpe dirèk, ou konprann. Èske w konnen m gen santiman pou ou, m renmen w. M renmen w. Sa w genyen? Mesye Jeffky, pou tout respè m gen pou ou, bagay renmen sa mete l de kote. Ok? Non. M pa vle w al pi lwen avèk sa. Poukisa w pa vle m al pi lwen avèk sa? Sa vle di e pa moun ou ye, m pa ka renmen w? M pa di m pa moun non, men e pa jan de moun tankou m w ap bezwen. M p ap bezwen jan de moun tankou yo. Sa k pase? Sa k fè m p ap bezwen jan de moun tankou yo? Kisa k pase? Paske mwen se yon bòn k ap travay lakay ou. Sa vle di si w ap travay lakay mwen, sa vle di mwen pa m pa gen dwa renmen yon moun k ap travay lakay mwen? Di m, kisa w manke? M pa wè w manke anyen antanke fanm menm. Tout sa lòt fanm yo genyen, ou gen tout tou. Kote w jwenn avèk bagay sa w ap di a la, ou se bòn k ap travay lakay mwen? Bòn yo pa bezwen lanmou tou? Hum! Dayè, dènyeman m wè w t ap benyen nan douch sa a. Trè anfòm, m renmen jan ti tete w fèt la. Ti kilòt ou te mete a, eskize, m te sote sou ou. M renmen sa. Mesye Jeffky, bagay sa e bagay maledve li ye wi. Se pa maledve cheri, sa w konnen k pase? Se yon bagay m ta pral pran nan douch lan, epi mwen jis rale pòt douch la. Lè m vin wè w, m tou kouri fèmen. Men m gen douch pa m, nou gen douch pa nou. Men non, se yon bagay m te genyen ki te anndan douch lan, yon bokit, yon bokit m t ap chèche, ki te anndan douch lan. Silvouplè, m pa renmen. Tankou pou m ap fè chen nan pye moun tanpri souple non men se m vle w konnen ke m renmen w m just ta renmen gen w pou mennaj mwen ap anndan kay la moun pap konnen e mwen menm avè w kap konnen kisa ki gen antre mwen menm avèk ou. Mesye Jeffky, m pa yon sosyal. Ou pa yon sosyal men? Nivo w pi wo ke pa m. Se travay m ap travay avè w. Men ki nivo ke m ye? Se pou w pa ka kite m pase pou m ale. Se m vle w konnen men yo m just renmen w men. Mesye Jeffky, m pa yon sosyal ou tande.